Yeah. Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye. M ap pwofite salye tout fanatik nou yo, byenvini sou chanèl pa w la, chanèl prefere w lan ki se Koulè Lakay, si se pou la premyè fwa ke w monte w ap gade yon videyo avèk nou, avèk Koulè Lakay ou deja santi ke ou menm ou lakay ou. Nan videyo sa, nou pral pote enfòmasyon pou ou konsènan de Izolan ki remèt demisyon li nan tèt seleksyon Akayè an, nou konnen ki anpil demach Izolan li menm li fè avèk klèb sa etan ke prezidan, nou wè ke FC Akayè li menm li t al reprezante Ayiti nan Lig dè Chanpyon Konkakaf, ekip la li menm li te elimine, malgre sa ke prezidan li menm li toujou fè efò pa l pou l te soutni klèb lan e nou wè ki derapaj ki te pase konsènan de kèk jwè ki te kite konsantrasyon an, yo te oblije kite ekip lan lè ekip lan li menm li t ale nan gè sa, li t al reprezante nou nan Lig dè Chanpyon Konkakaf, menm si ekip lan li menm li te pèdi 8 a 0 kanmenm nou t al reprezante peyi nou, nou te fè fyète nou, menm si ke gen kèk jwè ki te sove, sa te rann ekip lan li menm li te demoralize. Ebyen, jounen jodi an, nou konnen ke Izolan li menm li remèt demisyon ni, nou pral ba w vrè rezon ki fè Izolan li menm li remèt demisyon n nan videyo sa. Si se pou la premyè fwa ke w ap gade yon videyo avèk nou, pa bliye abòne, peze ti klòch notifikasyon an. Izolan, nou konnen vrèman non li ki se Jean Leonard Tout Puissant, li remèt demisyon n e l fè konnen ke se avèk anpil tristès ke li menm li bay demisyon sa, sa fè l mal anpil, li deside pa mete men n nan aktivite sosyo-kiltirèl kit se spò, li pa mete men n nan dosye sa yo ankò. Rezon ki fè sa, se ke 18 me an, yo t ap òganize yon festival, e festival sa, yo t ap fè li pou yo te kapab rantre kòb, paske klèb lan li menm, li te al jwe e yo gen anpil dèt pou yo peye, yo gen anpil lòt bagay pou yo peye, epi jwè yo tou pou yo ka ba yo kèk prim, yo te chwazi fè festival sa nan lakou Akayè ki se lakay Izolan. Ebyen Izolan li menm, li ta pral fè nou konnen ke bandi avèk zam te vin entewonp aktivite sa ke li menm li t ap regle an, fè tout bagay yo pase mal. Izolan pa tèlman bay anpil eksplikasyon sou sa, men l fè konnen ke bandi avèk zam bloke sa ke yo menm yo t ap fè an, vin rann ke aktivite an li menm li pa fòseman regle jan ke li menm li ta sipoze regle an. Se gwo motif sa ki koz Izolan li menm li chwazi demisyone. Li fè nou konnen ke li renmen, li renmen Akayè anpil malgre ke li menm li bay tout san l pou vil lan, li patisipe nan anpil aktivite sosyo-kiltirèl e anplis de sa tou, li te fè Akayè kado yon anbilans e l fè nou konnen men kijan ke li menm li te konn peye moun sa yo pou aktivite anbilans lan li menm li kapab rete 24 sou 24 pou moun te kapab jwenn swen adekwa lè gen yon emèjennsi. Fè konnen se pwòp kòb nan pòch li menm ankò ki peye moun k ap travay yo e pou sa li menm li te kapab rezoud. Jounen jodi an nou wè sa k pase, menm bandi ki nan kominote achelwaz lan se yo menm ankò ki mete tèt ansanm pou yo rale zam pou yo entewonp pwòp pwogram sa. Kisa ke mwen menm mwen panse sou dosye sa? M kwè ke Izolan ou fè anpil efò, m byen renmen kouraj ou e detèminasyon w pou kote ke ou menm ou soti pou te bay love, pou te bay tout san w pou travay sou sa. Men kominote an mezanmi si y ap fè yon bagay pou nou ki bon, menm bandi yo, m kapab konprann sa. Men tout sa k ap fèt yo se pou vil la. Se pou vil la li menm li kapab avanse. M kwè ke se pa moman ideyal lan pou nou kapab chwazi menm pwòp pitit pa nou, menm pwòp san nou nan menm pwòp aktivite ankò k ap fèt nan yon fèt drapo 18 me ki se yon gwo evenman pou nou menm pou nou ta chwazi rale zam pou nou entèwonp pwogram sila k ap fèt pou ede kominote an ankò avanse. Byen ke Izolan li remèsye tout moun ki te travay, tout staff lan ki te travay nan ekip Akayè avèk li, byen ke sa fè l vrèman mal pou jan ke sitiyasyon yo menm yo te pase nan dat 18 me an e misye li menm li bay demisyon n nan 19 me. M kwè ke majorite Ayisyen, yo pa renmen moun k ap fè efò, yo jis. pase nan moman pou yo ta fè w mal, oubyen pou yo ta chwazi fè maji oubyen fòs nwa pou yo kapab itilize l, pou yo kapab detwi w oubyen pyeje w nan sa ke w ap fè. Men moman sa yo, silvouplè, li lè li tan pou nou mete dlo nan diven nou, pou nou eseye konprann Sitiyasyon peyi nou, li pa bon, si gon moun ki kapab ede, ann met men ansanm avèk li pou nou ede, e konsa tou, mwen menm map di nou, Ayiti pou chanje, se nan pwen biznis lan pou nou menm pou nou rete, pou nou chita, pou nou konn kijan pou nou fè biznis, non sèlman ke biznis lan li menm lap enpòtan pou nou menm, e lap ede jèn yo, yo menm yo kapab jwenn travay, lap ede ekonomi peyi an, li menm li avanse. Nan fason sa m kwè ke ni bandi, ni moun kap viv nan sosyete an, yap kapab jwenn on chans e san biznis pa genyen yon vi miyò. Nap swiv tou nan kèk foto ke m te wè sou Facebook moun yo ap pibliye ki te vrèman fè m tris. Kote ke nou te wè yo tap boule anpil bis, nou pat konn ki zòn li te ye egzakteman, men lè nou fè sa, lè nou wè ke bis sa yo, yo te kreye yon mwayen pou transpòtasyon li te fèt pi mye, pi agreyab, men nou wè yap boule bis san sousi avèk lòt bis, imaj sa yo nou pa sipoze ap vann yo, si gen antreprenè, si gen moun ki bezwen fè biznis, ki bezwen vin envesti nan peyi an, kijan ke yo menm yap kapab fè vin envesti, nap kriye pou travay, kijan ke nou menm nap kapab jwenn travay pou nou menm pou nou travay, nap kriye tou, nap di ke. Nou pa ka gen kòb, nou nan grangou, men si n ap kraze biznis, si n ap entewonp moun travay e moun ki gen kapasite e moun ki gen devouman pou ede peyi yo, si nou kontinye ap fè sa, m kwè ke l ap fini mal pou nou. N ap wè peyi a se degrengole l ap degrengole, nou p ap bay tèt nou opòtinite non sèlman pou n ede peyi a, non sèlman pou nou ede tèt nou e sitiyasyon ekonomik nou. M kwè ke tout sa k ap pale, yo genyen yon kote pou yo sòti, e mwen menm pou on Ayiti kapab meyè, li konte nan pati biznis lan. Tout moun ta sipoze mete men nan sa kit dyaspora, kit atis oubyen nenpòt moun li ye a depi ou kapab envesti nan peyi a, an nou mete tèt ansanm, m kwè se youn nan pi bèl challenge si nou menm nou te ka chwazi pou nou fè, pou nou challenge fanmi nou, sitou nou wè gen anpil moun k ap travèse al viv Sendomeng, Chili, Brezil, mwayen ekonomik lan se vre nou pral chèche lavi miyò, nou pral chèche sa ki bon pou nou ede tèt nou men lè nou rive n ap wè an reyalite se pa sa ke nou menm nou te wè menm Ozetazini tou lavi an li menm li konsa se pa t sa ke ou menm ou te espèk de sitiyasyon ke ou menm w al viv nan lòt peyi sa yo, men an nou mete tèt nou ansanm, si moun ki te konn ap kontinye vann tè pou yo menm pou yo te kapab ede yon timoun li menm li pati, pran kòb sa fon biznis avè l an Ayiti, pa konte nan aspè negatif lan, sekirite an se nou menm ki pou kreye l antre nou, si plis moun ap travay, si plis moun mete tèt yo nan biznis, ou gen yon fanmi w, ou gen yon frè w oubyen ou gen yon kouzen w, ou mete li nan biznis, nan pwòp biznis ke w kreye, m kwè ke non sèlman ou ede yo e ou ede plis moun ki te nan chomaj pou yo kapab jwenn travay e leta peyi a tou li sipoze fè tèt nou, li sipoze konn kijan pou li menm pou l adrese nou avèk yon seri de biznis paske san biznis pa genyen peyi. Non sèlman nou pap travay, ekonomi peyi a li pap janm ka rive pi wo kote ke li menm li prale a. Se akoz de biznis nou pral wè sekirite li menm li pral renye. Pou ki rezon ke m di sekirite li menm li pral renye? Si gon kantite moun kap travay ki pou ede fanmi yo, ki pou chwazi fè yon seri de bagay pou fanmi yo, m kwè ke tout moun yo menm yo entegre yo nan biznis, li te mèt te biznis li ye an, retire ipokrizi an, retire sans konplèks lan lakay ou, pou ki rezon ke m di sa, paske lè w al nan yon peyi etranje, lave veso an, ou pa ka lave l nan peyi w, men kanmenm, w al lave l yon lòt kote pou w ka fè kòb, pou w ka fè degouden. Mayi boukannen an, ou pa ka vann li kote w ye an. An Ayiti, men lè w al yon lòt kote, ou fè mayi boukannen an, ou fè mayi bouyi an, menm fwi ke w vann, m kwè ke nou tout jèn yo, nou kapab lanse, aprann lanse tèt nou nan biznis dyaspora a li menm, li sipoze mete tèt li la pou l konnen ke ti kòb ke l ap voye yo, se pa fasil yo fèt, men kanmenm si ke, m kwè ke si tout fanmi yo ta eseye pran sa kounye a, chita ansanm, sa ki nan dyaspora, pou wè kijan ke yo menm yo kapab itilize tèt yo pou ofri yon biznis avèk fanmi yo ki Ayiti. Pou ki rezon ke m di sa? Se paske N ap voye kòb, wi n ap voye kòb pou n fè sesi, wi n ap voye kòb pou n fè sela, men èske pa gon jou ke nou menm nou pa wè ke travay, efò nou, nou konnen djòb Ozetazini tou yo pa fasil, djòb Brezil oubyen an Repiblik Dominikèn yo pa fasil, men kanmenm nou fè efò pou n voye kòb la. Men kounye a moman an se ann konsyantize nou pou n wè si nou tout nou kapab fè biznis pou nou diminye tout to de chomaj, kidnapin, epi moun k ap kriye pou grangou vire tounen ki pa gen espwa nan peyi yo, ki vle pou y ale yon lòt kote. M kwè ke atis, m kwè ke biznisman, m kwè ke antreprenè, m kwè leta peyi a, yo mete tèt yo ansanm, m kwè ke yon moun tou ki nan dyaspora, ki gen fanmi, m kwè ke gen fanmi ki gen 3, 4 moun ki nan dyaspora, pou tout moun mete tèt yo ansanm, yo chita, yo pale pou yo wè ti kouzen, ti kouzin oubyen frè, sè yo genyen nan peyi a, kijan peyi a li menm prale, èske nou kapab ouvri yon seri de magazen epi nou rann plis travay, non sèlman avèk fanmi nou, non sèlman avèk lòt moun ki bezwen travay e konsa tout bagay yo menm yo kapab ale an pè. Se sèl fason ke mwen menm mwen kapab wè Ayiti li menm li kapab chanje. Se la ke mwen menm mwen chwazi mete yon fen avèk videyo sa, pa bliye pataje l, bay videyo sa yon boul like, kòmante epi envite zanmi w vin fè chwa de Koulè Lakay paske avèk Koulè Lakay ou deja santi ke ou menm ou lakay ou. N ap wè byento pou yon lòt videyo. Mèsi, tchaw tchaw, a la pwochèn. Se sèl koulè lakay, menm lè w pa lakay ou, ou santi w lakay ou. Gade kote m ye la kounya la, m nan ofis mwen la. Ak koulè lakay, w ap santi w lakay ou.